Kay Akouchman se yon espas nou te vle ofri fanm nan kominote a, fanm ansent yo, yon espas yo ka jwenn swen ki plis pèsonalize. Se yon apwòch ki yon ti jan diferan de lapwòch a lopital paske nou pa swiv anpil moun, epi li plis sekiritè ke moun ki pa fè swivi, ki akouche lakay yo. Isi a nou fè konsiltasyon prenatal pou medam yo lè yo vini. Nou rekòmande yo 3 emogram pandan yo ansent lan. De premye trimès jiska twazyèm trimès pou nou kapab siveye si emoglobin nan pap monte oubyen l pap desann. Filozofi pa nou, se vrèman fè yon sèvis pèsonalize, amikal, chalere, poze yon espas sekiritè où moun ka santi yo alèz, pou ankouraje yo vin jwenn swen depi bonè lè yo ansent jiskaske yo fin fè akouchman, jiskaske bebe yo gen 6 semèn, pou ka jwenn tout gam swen pou amelyore sante manman avèk sante ti bebe yo. Depi kilè w ba l lòt lèt? E semèn sa a, wi, m ba li. Semèn ki sot pase a. Ou pa t ka pran kòb sa a, w manje l epi w ba l tete a? M ba l lèt la anpil, wi, miss. Chak kilè w ba li lòt lèt la? Chak l ap kriye, manman ba l lèt. Tete a, men 4 ti ons lèt m fè ba li chak jou. Lè moun nan fin akouche la ansanm avèk nou, nou fin fè akouchman, apre sa nou ale lakay moun nan 3 jou apre akouchman, paske li poko prè pou li menm pou l vini nan konsiltasyon postnatal. Kòman bebe a ye? Bebe a la. Ap tete? Tete. Ti gason? Ti gason ye. Ah wi. Kijan li rele? Brian. Brian. Li tete byen? Kijan w santi w? Ah. Si nou sispèk bebe a gen yon konplikasyon, tankou si kè a gen bri l ap bay, si kè bebe a vin bat fò, si li pa ka respire byen, nou refere l avèk yon pedyat. Nou bay li tete sèlman? Wi. Lè fini tou nou fè klas pou yo tou, nou pale yo sou gwosès, anatomi, epi nitrisyon, akouchman, lèt manman. Emosyon ou gen pandan w ansent, timoun nan pral santi sa tou. Si w plede antre nan diskisyon avèk moun bò lakay ou a, timoun nan pral santi sa. Antanke premye eksperyans mwen fè nan zafè fè timoun, satisfaksyon an te vrèman a 100%. La yo akeyan, yo gen pasyans avèk nou, answit yo pran swen nou trè byen. Okòmansman m te pè paske yo te di nou akouchman vrèman difisil, li gen danje. Men nan kay akouchman, yo fè nou kwè ke si nou pran swen kò nou fason yo konseye nou, li p ap vrèman difisil. E jou akouchman vrèman, m te swiv tout konsèy yo, akouchman te byen pase. Kounye a mwen gen yon bebe nan men m, li an plèn fòm, li an sante e sa fè m di byen.